Men san apèl. Yo pa rele l. Se li ki vini, men yo pa rele l. E yon nonm pa ta ka apèl pou nanm ap deseche, pou sa pa fè l mal. Pou legliz ap pèdi de grenn, li tande entèl pa pèsevere isi ankò, li kwaze l nan lari, li pa di l anyen. Non, non, non. Mesye, antandon nou. Sa, ou pa gen okenn apèl, freo. Ou gen legliz nan men w paske w te etidye. Oubyen kòlèg ou mete w nan plas la, paske chak rivyè vin ak ravwa yo. Men apèl de Dye, yon nanm, se pou l te koute w chè. Lè moun nan, ou pa wè l legliz la, nan klas la, 3, 4 semèn nou pa wè l, fòk gon delegasyon k al chache l, si nou kè de nanm. Seyè, ou gen la 99, sa pa ase pou ou. Men bèje a te reponn, Mouton pa m nan te gare lwen mwen. Menm si chemen an di anpil, anpil, m ale nan dezè pou m jwenn mouton mwen. M ale nan dezè pou m jwenn mouton mwen. Pa yonn pami rachte yo janm konprann jan dlo a danjere. Nit lè Leseyè t ap travèse l pou l jwenn mouton pèdi. Men, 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 men sousi ki genyen. Bèje a pral fèmen pak bèjeri a, epi l wè nan 100 mouton l manke yonn, li pa ka dòmi. Jodi a ou pèsevere nan yon legliz menm non pastè a ou pa konnen. Ou pa konn kijan li rele. E kè pral monte sou chè a, misyon l se kraze kè, brize kè. Depi yon anons monte sou kè l, li di l, li pa konn konbyen kè l ap dechire. E l vire do l al lakay l al manje, e l voye kè sa al senyen. Pa byen konn sa. Li di menm si 5 ale, 20 ap vini. Sa terib, mesye, nou malonèt, nou malveyan. Jezi p ap di sa. Paske sa koute l chè. Yon grenn ki detache. L oblije kite rès brebi yo sou la siveyans dè bèje vwazen pou l pran mòn. Pou l monte, pou l touse pye l nan dlo. Patou nan mòn yo, nan mitan tonè, epi nan chemen wòch, yo tande yon rèl sòti jouk nan syèl la, Rejwi, mwen jwenn mouton. Anj yo repete devan twòn Bondye, Rejwi, Leseyè tounen ak mouton. Rejwi, Leseyè tounen ak mouton. Ou konn sa pou di? Lè m di rejwi, pa di Leseyè tounen ak mouton non. Di Leseyè tounen ak mwen menm.